Bonjour, bonsoir, dépendamment de l'heure et date nou pral swiv videyo sa. Non mwen se Toussaint John Wesley. Nan videyo sa, nou pral pataje avèk ou yon sijè ki vrèman enpòtan ki se ansanm règ dò k ap ede w evite tonbe nan pwoblèm. Men jis avan, pèmèt mwen remèsye ou menm ki toujou pran le plezi pou fè de kòmantè, pou like epi fè de pataj. Men ou menm ki petèt pou la premyè fwa ki pral swiv videyo sa yo, pran le swen pou kapab abòne avèk paj la, fè de kòmantè, like e osi fè de pataj. Ansanm règ dò k ap ede w evite tonbe nan pwoblèm. Men jis avan, kite m adrese m avèk ou dabò. Otomatikman Bondye te destine w pou w te vin viv sou tè sa a. Ou te deja genyen obligasyon pou viv sosyalman nan relasyon moun avèk moun, swa amikalman, swa sosyalman, swa nan yon relasyon kèlkonk. Wi, se enpòtan. Wi, se nesesè pou jwi lavi w, pou enjoy ou e osi pou satisfè yon zanmi. Men, akote tout enpòtans sa yo, se konsa tou genyen anpil règ dò ou dwe konnen pou evite pou w pa tonbe nan pwoblèm. Nan règ dò sa yo, genyen nan yo ki destine pou sèlman fi, tou kòm gen ladan yo ki destine pou sèlman gason. Se konsa tou, gen ladan yo ki valab alafwa ni pou lè fi, ni pou lè gason an menm tan. N ap kòmanse avèk dò ki adrese alafwa pou gason epi an menm tan pou fi yo. Men nou pral wè nan videyo sa premyè règ dò ou dwe konnen pou evite tonbe nan pwoblèm. La première règle d'or, aprann di non. Non se yon mo ki ekri ak 3 petit lettre, men ki totalman enpòtan pou tout moun dwe aprann a dir avèk franchiz, avèk senserite e osi definitivman lòske se nesesè. Ou dwe aprann di non ak tout zanmi oubyen ak tout moun ki vle egzèse w a pratike de movèz choz, bagay ki kapab kondane nanm ou, oubyen ak tout bagay ke lalwa kondane epi ki pini an menm tan. Ou dwe aprann di non ak tout gason oubyen ak tout fi ki genyen moral relache oubyen san moral, k ap chache jisteman pou l detounen w, pou l abese w, jiskaske nan entansyon li pou l endwi w nan menm nivo avèk li. Ou dwe aprann di non answit ak ou menm pèsonèlman ki manke estim de swa, ki vin pèmèt ou pa kapab reziste dèfwa e menm enpwisan fas, premyèman, ak movèz anbisyon ki vle fè w genyen anvi pou rive lachman. Fas ak movèz panse ki vin nan tèt ou yo pou detounen sa k pa t destine pou ou yo. Fas ak pwòp dezi ou yo e osi fas ak pwòp konvwatiz ou yo. Wi, ou dwe aprann di non. Se premyè règ ou dwe konnen k ap ede w evite tonbe nan pwoblèm. Mèsi.